Alò, mwen la avèk nou aswè a. Non mwen se Pastè Paul Berthold. N ap swiv mwen de legliz Évangélique de Dieu de Leclain, a Leclain. E aswè a, n ap kontinye avèk etid nou nan Jenèz. Nou rive nan Jenèz chapit 4. Ou plito nou fèk fini avèk Jenèz chapit 4, si w ta vle gade Jenèz chapit 4, se ou kapab gade nan YouTube, w ap jwenn li anba Église de Dieu de Leclain. Se non li se Èske se mwen ki gadyen frè mwen? M pa fin sonje l egzakteman, men si w ale nan YouTube channel Évangélique, Première Église Évangélique de Dieu, w ap jwenn tout la. An nou ale rapid paske nou pa gen anpil tan. Jodi a nou pral fè Jenèz 5 avèk Jenèz 6. Pandan ke m ap chèche ekran an, mwen vle fè w konnen ke etid sa yo, yo trè, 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 yo gen anpil kontwovès nan yo, paske anpil moun pran etid sa yo, yo vire yo, m ta kapab di gen anpil moun ki pran yo, paske w konnen la a se yon etid ki genyen de, m ta ka di w de posterite ladan l. Kòm ou wè nan Jenèz, lè nou t ap pale d'Adan avèk Èv te vin sanse, Bondye te di l ap pran posterite fanm lan, l ap fè kraze posterite Satan. Donk bagay sa yo bay anpil pwoblèm deyò a. Donk si w pa konprann trè byen, toutalè konsa, ou pral gade w ap wè anpil moun k ap di ke se yon kesyon de blan avèk nwa, yon seri de bagay, men Satan pa nan tout bagay sa yo. Satan se yon espri l ye, e Bondye tou. Donk, e kòm nou konnen nan Galat, Galat 3, vèsè 29, depi yon moun nan Kris, nenpòt sa w ye a, ke w se blan, ke w se nwa, ke w se chinwa, ke w se endyen, nou tout yonn an Kris. Donk, pi devan, n ap pale w d'Izrayèl. Paske w konnen ke nan tout bagay sa yo, Bondye toujou gen yon pèp chwazi nan mitan tout sa yo, yon pèp, yon pèp eli, yon nasyon sent, yon sasèdòs wayal. Oke. An nou ale nan Jenèz 5 vèsè 5 e 6, chapit 5 e 6. Toudabò, nou vle ale nan Matye 13 pou w kapab konprann trè byen. Paske plis moun etidye Nouvo Testaman an plis ke Ansyen Testaman an, alò ke ou dwe konnen tout Bib la. Se sa k fè w wè ke mwen pran tan pou mwen pase avèk ou atravè tout Bib la. Donk, Matye 13 e 28, m p ap li l pou ou, ou kapab li li. E se Jezi ki te ap pale avèk disip li yo, li di konsa ke s on ènmi ki fè sa. S on ènmi ki sanse seme move grenn nan mitan bon grenn yo. Mwen gen yon ti egzanp ke m kapab ba w. Lè nan ansyen tan an, lè ke genyen de wa ki sanse swa te ènmi oubyen de wa ki vwazen, sa mesye yo konn fè, yo konn marye avèk pitit lòt wa, yonn nan wa yo marye avèk pitit lòt wa, ki vle di lè ou gen pitit ou la, ou p ap vrèman vle atake, paske ou konnen pitit ou ka mouri nan gè. Donk se sa ke Satan fè, Satan li menm li vini li seme anpil move grenn nan mitan bon grenn ke Bondye kreye yo, bon, nan mitan bon grenn yo, e l konnen Bondye p ap vle pèdi ankenn nan kreyasyon ke l fè yo. Se sa k fè ke anpil moun ap pale, gen moun ki di ke tout pitit Kayen yo sipoze al nan lanfè, eksetera. Men Bondye ta renmen sove ni pitit Kayen, ni pitit Abèl. Paske tanke se imen ou ye toujou, ou gen espwa ke ou kapab sove atravè Jezi. Donk se sa k fè ke li ta bon pou ta gade lòt videyo ke m te fè avan sou Jenèz 4 e w ap konprann pli byen. Paske nou pa gen tan pou nou pase nan tout sa videyo Jenèz 4 la di. Ok, donk ki vle di nan Matye 13, Jezi t ap esplike, li di w ke premyèman, chan an ke li t ap pale nan parabòl la, paske mesye yo pa t kapab konprann, yo te mande Jezi pou Jezi esplike. Jezi di chan an se lemonn. E li di w ke move grenn yo, se Satan ki lage yo, e bon grenn yo nan chan an, se li menm le Fils de l'homme ki plante yo. Epi l di ke moun ki pral rekòlte à la fin du monde, se anj yo. Donk se sa k fè ke li te pran swen, l te di mesye yo, piga n al eseye rache move zèb yo ki nan bon zèb yo, paske w p ap kapab vrèman ka fè distenksyon. Bagay sa yo se zanj yo ki pral rekòlte, se yo menm ki pral rache yo, epi tout move zèb yo ki pa konvèti yo, ki pa vin jwenn Jezi yo, yo menm yo pral brile. Donk ki vle di nan Jenèz 5 vèsè 6, se menm bagay la w wè k ap pase la. Piske w konnen sa k te pase lè Jezi te pale, si w ta kapab wè foto sa a byen, kote ke w wè se yon moun k ap dòmi epi yon lòt moun ap jete move zèb, move grenn nan plant li yo, ou dimwen nan sa ke l te fin plante. Donk, ankò nou vle fè w sonje ke se pa yon kesyon de ras, men se yon kesyon de Jezi kont Satan, e se yon kesyon de lòm kont demon. Demon, se yo menm ki te anj dechi yo, anj ki te tonbe yo, ki te tonbe nan syèl yo, ki te swiv Satan. Ou kapab wè sa nan Revelasyon 12. Ou kapab wè te gen yon tyè nan mesye sa yo ki te swiv Satan, e non yo pa te anj ankò, yo te vin rele demon. Donk, ki vle di ke Jezi la te esplike trè byen, li te montre w tou nan de rekòlt sa yo, yonn nan yo se te posterite Satan yo ke l te simen pami bon grenn yo. Satan trè sibtil, kòm Jezi menm di w nan Matye 13, 25, li tann se lè ke moun ap dòmi pou l kapab fè sa l ap fè yo. Donk, lè sa li menm, li fè sa yo rele yon voye wòch kache men. Donk, nou prale nan dezyèm ekran pou nou kapab konprann sa k ap pase nan Jenèz 5, Jenèz 5 avèk 6 la. Piske nou fin konprann sa Jezi t ap pale la, Jenèz 5 avèk 6 se prèske menm bagay la ki t ap dewoule, men l dewoule avan. Sa ki pase, se ke Bondye t ap te nan yon konba pou l te kenbe viy sa a, oudimwen kreyasyon li pur. Donk, ki sa Satan te fè? Nan Jenèz 6, li di w konsa ke pitit Bondye yo, nan sans sa a, ki te li vle fè w konnen ke se anj dechi yo. Nou pa gen tan pou nou antre nan tout sa, men sa se yon lòt etid de li menm, yon lòt etid separe. Men li vle fè w konnen la ke nan Jenèz 6 vèsè 2, ke anj dechi yo, sa yo ki te swiv Satan yo, yo te kòmanse marye avèk imen yo, avèk fi sou latè yo. Moun ki konn tande pale de dyab, nou konnen trè byen ke gen moun k ap sèvi Danbala, e fi ki marye avèk koulèv, se pa koulèv la yo marye vre, yo marye ak dyab. Nou tout konnen sa trè byen, pa fè m pale anpil. Donk ki vle di ke nou wè la a ke timoun ki sòti de inyon sa a, de pitit òm, fi òm yo, avèk anj dechi yo, yo vin fè sa yo rele yon pil jeyan ke w wè nan foto sa a la. Ki vle di ke mesye sa yo pa moun 100%, e yo pa demon 100%, yo vin fè sa yo rele yon machin, ou konnen gen machin ki kouri avèk gaz, ki kouri avèk elektrisite tou, ke yo rele hybrid. Donk ki vle di nou wè ke jeyan sa yo, se te yon fason Satan te fè pou l wè si l te kapab elimine tout nonm, tout òm tout imen ki genyen sou latè, epi pou l te yon peche pou Jezi fèt tou. Paske pwomès Jenèz 3 vèsè 15 montre w trè byen ke Jezi li menm, li sipoze vini nan posterite fanm sa a ki sanse òm, 100% òm. Se sa k fè Jezi te 100% òm. Jezi pa te genyen yon papa. Jozèf se te papa adoptif, paske Jezi te la depi avan. E sa se yon lòt etid de li menm, nou p ap kapab ale nan sa kounye a la. Men ki vle di ke Jezi li menm, se sa fè ke w wè Mari te blije vyèj, paske Jezi te sanse pa loperasyon di Sentespri, paske tout flèch, tout kò te vin sanse kowonpi sou latè, paske Satan te kowonpi yo, paske l pa te vle Jezi fèt, selon pwomès ki te fèt nan Jenèz 3, vèsè 15, lè Bondye te di, M ap fè posterite fi la kraze tèt posterite Satan an. Epi ou menm se blese sèlman w ap kapab blese talon li ke nou wè nan sou lakwa. Se te pwomès sa ki te akonpli la sou lakwa. An nou ale nan mesye sa yo ke w wè ki vin ap fèt nan Jenèz 6. M ap ba ou yon kèlke egzanp, kèk konparezon. Ou wè mesye sa yo, men yon òm ki pa dèyè nèt, ki yon afè de 6 pye, apèn si l bay, li pa menm bay sak akote l la nan senti. Men jeyan sa yo, yo te kòmanse depi prè de 12 pye, ou mwens, ou plis, yo rive jis nan 36 pye. Ou kapab gade nan Nonm 13 vèsè 33. Nonm 13 vèsè 33, se sa k fè ke timoun Izrayèl yo, lè Bondye yo te di yo antre al pran Kanaan, mesye yo refize, malgre Bondye te montre yo tout mirak ann Ejip, eksetera. Poukisa? Paske mesye yo menm repete nan Nonm 13 vèsè 33, yo di ke jeyan sa yo, se kòmsi se ti krikèt yo te ye devan jeyan sa yo. Ou kapab konprann sa. Paske, si w gade byen, daprè foto sa la, li di w mesye jeyan de 23 a 36 pye yo, mesye sa yo se te nan epòk mesye kananeyen yo. Donk nou wè ke sa nan Labib, mwen m just, m sèlman ap prale avèk sa ki nan Labib. An menm tan tou, si w ta va gade nan Amòs 2 vèsè 9, Amòs fè w konnen ke jeyan sa yo, yo te, otè yo te tankou de sèd, gwo pyebwa wo. Donk al tcheke pou wè ki otè yon pyebwa sèd ye, w ap wè mesye sa yo se kòmsi se yon ti, se yon moun 11 etaj k ap apwoche sou ou, kòmsi yon bilding ou dimwen yon kay 5, 6, 7, 8, 9, 10 etaj oubyen 11 etaj k ap apwoche sou ou. Donk ki vle di ke nou wè yon lòt egzanp ankò nan Detewonòm 3 vèsè 11, sa se te kabann Òg wa de Bazan ke nou wè nan Sòm yo, m kwè w ap wè l nan Sòm 136 kote l di w Siyon, wa dè Zamoreyen, Òg wa de Bazan, kote Bondye t ap kraze jeyan sa yo atravè Izrayèl. Yo di w ke kabann Òg te 13,5 pye pa 6 pye. Donk, al gade pou w wè. E lajè kabann misye te otè yon moun ki 6 pye de otè. Donk, ki vle di otè kabann li te deja 13 pye 5. Oke, an nou ale kounye a la nan lòt, avan n ale nan lòt ekran, sonje byen ke mesye sa yo pa sanse imen. E Bondye li menm li blije tiye tout mesye sa yo nan yon delij. Se sa k te pase nan tan Noye. Anpil moun pa fin konprann sa. Se sa k te pase nan tan Noye. Ok, pandan ke m ap tann lòt ekran an monte, nou vle konnen ke Ok. Ok. Pandan ke ekran ap monte, sonje byen ke jeyan sa yo, se te yon seri de Mwen gon ti pwoblèm avèk. Avèk souri a. Ok, bon. An nou wè si l ap pati kounye a. Ok. Sonje ke jeyan sa yo pa 100% òm. Se sa k fè ke w wè nan foto sa kounye a, nan twazyèm ekran an, sa se yon jeyan ki kanpe la avèk yon moun nan men l epi gen yon lòt ki kanpe pa anba. Paske mesye sa yo, yo sanse, daprè sa Labib di, ke m pral li pou ou, Labib montre w ke mesye sa yo te non sèlman vyolan, ebyen mesye sa yo pa t janm jwenn ase de manje pou yo manje tou. Se sa fè gen anpil moun ki fè rechèch, yo wè mesye sa yo te kanibal, ki vle mesye sa yo t ap manje òm tou, yo t ap manje moun. Donk, se sa k fè li di w la nan Jenèz 6, vèsè 12, li di w konsa ke Bondye te gade sou latè, epi latè a te kowonpi, epi tout kò te kowonpi sou latè. Nan vèsè 13, Jenèz 6 vèsè 13, li di w konsa ke latè a te ranpli de vyolans. Se anpil vyolans ki te genyen, epi Bondye di ke l pral detwi latè akoz de tout vyolans sa yo ke jeyan sa yo vin koze. Ou kapab li l ou menm. Donk, ki vle di ke Noe, Bondye te di Noe li menm l ap antre nan ach avèk fanmiy li, paske Bondye te deside kounye a la pou l detwi tout jeyan sa yo atravè dlo delij, dlo nan delij Noe a. Donk, ki vle di, anpil moun pa fin konprann sa, lè y ap pale de Noe, Bondye di se te sèl sa ki te rete pur, men si w ta va gade nan langaj orijinal la, si w ta gade nan ebre a, w ap wè ke se pa pur nan le sans ke Noe pa t fè peche, paske tout moun konnen tout òm te peche atravè Adan e Èv, e nou tout konnen jan Noe te bwè epi tout sa k te pase lè Noe te vin sou, eksetera. Men, se te sèl òm ki te rete pur, imen, ki te rete 100% imen. Donk, Bondye li menm ki konnen ke li p ap kite Satan detwi limanite, paske se atravè limanite li gen pou l bay Jezi, le Mesi. Donk, se sa k fè ke Bondye te blije kraze tout jeyan sa yo nan delij la. Sonje byen ke sa Satan vle fè li menm, li vle detwi imen yo, oudimwen si l pa ka detwi yo, l ap kowonpi yo. Sonje kijan ke li te fè Izrayèl fè 40 an, lè Izrayèl t ap antre pou al pran posesyon, li te mete tout jeyan l yo la kanpe. Jeyan yo pa te òm vrèman, se sa pou nou konprann. Donk, ki vle di, pandan 40 jou, li te sèvi avèk Golyat pou t ap oprese Izrayèl, pèp Bondye a, paske l konnen se nan Izrayèl ke Jezi te gen pou l sòti. Donk, lè w gade vrèman, e menm lè Moyiz t ap fèt, Moyiz ki te gen pou te vin delivre kiyès? Pèp Izrayèl, ki te gen pou te bay Jezi pi devan. Lè Moyiz t ap fèt, li fè pase pa Farawon, li fè touye tout ti bebe laj Moyiz pou l te kapab sèten ke l te touye Moyiz nan timoun sa yo. Se menm jan tou lè Jezi t ap fèt, li te sèvi avèk Ewòd pou l te wè si l te kapab touye Jezi, pou Jezi pa t fè misyon pou li te vin pou mouri pou peche nou. Donk, se sa k fè ke l te touye tout timoun ki te nan laj Jezi nan epòk sa a. Donk, ki vle di nou wè trè byen ke Satan li detèmine pou l kapab pran yon wayòm ki pa pou li, e l ap fè nenpòt bagay, e l ap fè krim, l ap touye, paske si l pa kapab pran wayòm lan legalman, l ap pran l pa desepsyon. Se sa k fè tout moun yo wè li pran yo, anj yo, tout se pa desepsyon. Ok, an nou ale nan lòt ekran. Ok, sa se dènye ekran nou ke n ap wè. Nan dènye ekran an, li montre w ke Bondye ta vle, ou di mwen Bondye vle, pa ta vle non, Bondye vle sove tout moun. Gon pil moun ki di ke pitit Kayen yo, yo menm se lanfè a tou dwat, yo menm yo pa gen redanmsyon pou yo. E gon pil moun menm ki pran sa tou, ki vire yo, fè konprann ke se yon kesyon de ras. E se sa k fè ou wè gon pil bagay ki fèt, menm esklavaj ou wè la, se te nan labib yo te pran afè sa pou yo fè esklavaj. E donk ki vle di ke fèt atansyon, e paske Bondye li menm li pa sòti pou pèdi pèsonn, ankenn nan move zèb yo, si yo repanti, si yo vin tounen atravè Jezi. Se sa k fè ke Jezi te bay san li, se pou l sove limanite. E se sa k fè nou vle ale nan pati sa a ki nan Galat 3 vèsè 29. Galat 3 vèsè 29 di w sa klèman, li di konsa ke si ou an Kris kounye a la, ou menm ou fè pati de d'Abraam, pitit Abraam yo. Ou konprann, ou pa fè pati de pitit dyab. Ou fè pati de pitit Abraam. E ou vin sanse, pa adòpsyon, ou vin sanse vin enfant de la promesse. Se sa ke nou wè la. Donk, ki vle di, nan konklizyon nou, m vle raple ou ke tout anj sa yo ki te swiv Satan yo, ki te vin tounen demon, ke yo menm yo pa genyen nanm. Se diferans sa a, se sa k fè ke toutan yon moun ou imen toujou, ou kapab sove atravè Jezikri. Donk, ki vle di ke nou sonje ke lè Bondye t ap kreye lòm, li te soufle nan narin lòm, epi lòm te vini yon am vivant. Se sa ke anj yo pa genyen, se sa ke Satan pa genyen. Donk, ki vle di, pa kite dyab, pa al nan dyab, pou dyab yo pran w y ale nan mond espirityèl avèk ou. Sa ke nou wè anpil moun konn ap pale lè yo di w nan mond envizib. Mond envizib ki vle di ke se mond dèzespri. Satan konnen ke nou menm se espri nou ye tou, li menm se espri, Bondye kreye nou espri, Bondye kreye tout espri, men Bondye kreye lòm, lòm spesyal, nou menm nou gen nanm, epi nou sanse gen yon kò, e nou gen, Satan gen yon kò tou, men se yon kò espirityèl, ke nou menm nou genyen tou, men nou menm nou pa dwe sèvi avèk li kounye a la, Sèlman o mwayen di Sentespri, paske se yon sèl jan ou kapab kominike avèk Bondye, se atravè Lespri. Donk, ki vle di ke nou wè sa nan Jan, Jan 3, lè Jezi t ap pale avèk Nikodèm. Donk, se menm jan nan Jan 4, lè Jezi t ap pale avèk fanm samaritèn nan, li te fè konnen ke W ap adore, ou pa menm konn sa w ap adore. Gen yon lè k gen pou vini ke vrè adoratè ap adore an espri, an verite. Paske nou tout gen pou vin transfòme. W ap jwenn sa nan 1 Korentyen 15. Nou tout gen pou vin retounen ankò an espri lè Jezi vini. Donk, ki vle di, Satan konnen ke nou espri, men Satan bezwen nanm nou. Donk, se sa k fè ke ou wè nan foto sa, Foto sa a montre w yon moun k ap transfòme, moun k ap tounen lougawou yo, men, yo, oudiমwen moun k ap tounen, lougawou se yon mo fransè li ye, se moun ki vin tounen lou, kòmsi m ta ka di w yo ale nan dyab epi yo transfòme, yo vin tounen yon lougawou, ki vle di ke lè sa yo pa òm ankò, yo vin yon bèt. Donk Satan vle transfòme w an bèt. Paske si w gade nan dènye videyo ke m te fè, videyo Jenèz 4 la, m te montre w trè byen ke tout tan ke ou imen toujou gen espwa, men gen pou yon pwen ki rive ke w pa kapab retounen ankò. Se sa Satan ta renmen fè. Se menm jan m ta ka di w, lè ou rive nan revelasyon, kote yo di w depi w fin pran so a, ou sanse ou pa ka retounen ankò. Lè w pran so antikris la. Oke, mwen vle kite w avèk yon dènye vèsè, e se Mak. Mak 8, 36, se yon vèsè, se Jezi menm ki te di li. Li di w, Jezi te di, Kisa sa kapab pwofite yon nonm si w ta va ganye lemonn antye epi w pèdi nanm ou? Donk, se nanm ou Satan ap atake, se dèyè nanm ou Satan ye. Donk, se pa yon kesyon de pitit Abèl, pitit Kayen. E sa yo se lòt etid ke yo ye. E non sèlman sa tou, e nou menm ki an Kris, nou pa gen anyen pou nou pè, paske nou menm nou sanse pa Jezi deja. Donk, mwen vle kite ou avèk dènye mo sa yo, e la pwochèn fwa nou va vini, nou va atake Jenèz 7. Ke Bondye beni ou.